Ok guys, kòman nou ye la fanmi? Mezanmi mèsi pou remèd yo wi, tous la fon ti poze, se grip la kap banm pwoblèm kounya. Videyo sa m vin fè l espesyalman pou kèk paran m wè ki plizoumwen e responsab ki ekri mwen k ap bay avi pa yo. Men nou trè mal pati. M gen plis ke yon dizèn moun la. Mwen se moun ki responsab e se granmoun yo ye. Gen ladan yo, gen moun reponn sa. E sa m reponn yo, gen m poko menm reponn. Ban m tou fè yon repons pou nou. Paske m konn n ap toujou jwenn repons mwen an la. Mwen rele Michaella avèk Gaby nan yon rankont andedan chanm mwen. E se menm sa k pwoblèm nan. An Ayiti, ann pa eseye paske nou renmen yon moun, paske nou fanatik moun nan. Se pa paske nou fanatik yon moun tout sa l fè bon devan je nou. Se pa paske nou renmen yon moun, li ka fè moun nenpòt bagay. Gaby se mennaj mwen, fiyanse m. Kidonk, si m pa la, se Gaby k la. Gaby se chèf Zakzak Kreyasyon an absans de mwen menm. M ka fè l konfyans, m ka fè l kredi a. Se moun ki mye plase ke m ka met konfyans mwen ladan l. Kounya la, mwen rele medam yo nan rankont. E gon madam se ou ki te dim fè video a. M poko menm reyaji sou bonjou a m tande m pa fè w repons. Sa gen la? Yeah, m ap fè video talè bro. Talè cheri m ap vin, m ap vin sou ou. Talè bro, talè. Ou mèt move, fè yon ti tounen talè, talè, talè. Fè yon ti move, tounen talè. M ap, m ap, ale, ok, yes I. E, dodo tèt cho. E, ok, e nou ki te mande m fè video a m fè l. E se lè m al koupe videyo a, nou wè ki sa Gaby vle transmèt la, èske nou wè mesaj Gaby vle bay la? Se pa paske n fanatik Gaby tou pran plas Mika. Oh ti jèn sa k pase la? Bon m di w m ap fè yon videyo fè yon ti veye kounye w tounen si m poko fini. Imajine w. Yo poze nou talè bro, wè m pa ka tande w la Ricardo. Manman m, papa m ap mande m esplikasyon. Tout moun ap mande m esplikasyon. Kòman fè y ap trete m de ti delekan, y ap trete Michael de kòman, de kòman, timoun lari. Tout sa yo kiyès ki koz? Gaby. Ou menm kiyès ki koz sa ankò? Ou menm ankò ki koz? Paske ou ki DG isit la. Enben ok, DG a la kounye a, m ap jere tout bagay. Talè, m pako fin pale, ban m chita pou m pale avè w. Talè men fon ti poz videyo a pou n, paske mwen menm sa, mwen m t al lekòl, m nik sot lekòl, premye kote m vini e kote w m vini. Wè pa gen pyès timoun la. Premye kote m vini, m vin kote w. M vin pote w plent. M ta renmen konnen, èske lè n t ap antre nan Zakzak Kreyasyon, èske se yon kontra nou te jwenn? Oubyen èske konsa n te nik antre tankou ti poulaye n te nik antre? Oubyen èske pa travay nou te vin travay? M ta renmen konnen ki. Ok chèf, kounye a, bon imajine w, se ou k dezyèm paran, se ou k ap ede m DG. Ou pi gran DG pase m, ou gen plis lòd wi. Ou konn sa m retwouve nan dezyèm paran m nan? Bon m fèk kòmanse, ou pa ko wè sa m ap di w la. Enben talè, banm fini. E pa blag m ap fè non, fwa sa m fache tout bon. Sa se yon videyo m pral fè m lage nan chanèl mwen menm a Gaby a. Enben talè. Paske mwen pran chanèl sa, l al mache telechaje tout videyo n fè yo pou l lage sou chanèl la, gen l fè fè film. Men e w ap demele tou avèk Gaby, tande m kounya. Enben ok, pale cho, pale cho. Èske gen yon kontra w te fè ansanm avè l? Wi, kontra, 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 wi. Sa k te gen nan kontra sa lè m te antre? Sa w te di? Ou konn tout bagay yo deja. Premye bagay m te konnen, kontra sa gen plizyè prensip ladan l. E plizyè prensip yo kòmanse vyole. La kòmanse pa yon pwodiksyon. Poukisa? Madanm ou k koz. Tout sa yo e Gaby k koz. Kounye a jounen jodi a pou yon moun ap trip delekan, ou konn kòman manman papa m ye deja. Manman papa m yo konn lè m ap trip sou rezo a, yo konn lè m p ap trip. Depi yo wè y ap joure pitit yo, manman papa m ap mande anraje. Men pafwa ou konn bat kò w vre. Wi m bat kò m vre, m konnen pafwa m bat kò m. Men la la sa twòp. E madanm ou k koz tout sa. Madanm ou vini. Non sèlman l ap anmède Mika, l fè y ap rele Mika timoun lari. Mwen, m pa konnen. Èske travay nou t ap travay la oubyen? Enben n ap travay monchè. Bon konnen m di w m la Travay, non sa pa travay. La kounye a, m la kounye a menm. Sa pa travay. Non sa pa travay. Sa e pa kontra n te genyen. Mwen menm m gen kontra la pou m jwe fim pou ou, pou m filme pou ou, pou m fè bagay sa yo. Men sa yo pa respekte. Madanm ou ap kraze tout sa yo. Madanm ou ap krache sou travay. Ou pa wè sa? N ap jere sa. Èske w pa swete ke madanm ou ap krache sou travay? Enben wi, n ap jere sa Ken, n ap jere sa. E pa jere sa, n ap jere sa. Èske w pa swete ke madanm ou ap krache sou travay ou? N ap jere sa bro. De 1, madanm ou kòmanse. M konnen mwen menm ou te konn tolere m lontan. Wi, m te konn fè simagri, m te konn ranse, trip, lè, gen de bagay, gen de lè m konn immature vre. M ap bat kò m, ou pa t gentan mete m deyò. Non, e pa, gad jan, ou kwè se blag m ap bay? Ou dakò e mwen ki te konn tolere w? Tande, wi, ou te konn tolere m. E pa e blag. A di tout sa w wè k ap fèt la, ou konnen m tolere yo. Ebyen men m la kounye a m aji. Men kounye a ou tolere madanm ou twòp men. Ah men m la. M pa gen pwoblèm, madanm ou fon tenten, li vin avèk makrèl li yo la, li vin avèk makrèl li yo la, li fè pil. Al pran pòz paran m, ou te di m konsa e mwen ki dezyèm paran isit lan. M di Jak, kòman w pale, e ti mouton e, mwen men mwen k lyon an, m pa pè chay. M rele tout timoun yo, m di timoun, men reyinyon. Men dodo be lyon, men li lyon wi. M al di men reyinyon, men kòman pou bagay fèt. Oh, oh, ti frè w la, li met men nan kòlèt mwen. Se vre se mwen ki di l rekile vre. M pouse l pou l rekile. Men ti frè w la te tou sou goumen avè m. Li gen avè m. Mwen m pa konn sa mwen gen avè l, mwen menm m gen avè l tou. Wa Mike depi lontan nan fè sinema. Non, e pa vre. Li genlè gen pwoblèm avè m mwen menm. Paske mwen menm m pa ka konprann. Ou genlè pa wè. M poko gad videyo an. Sa k ladan? Al dèyè telefòn mwen pou m montre w li. Ban m al dèyè telefòn nan. Genlè ou pako janm wè. Ou konnen depi Dodo fou, e Dodo k fou a. Ebyen vwala guys. So. Revenons à nos moutons. Mwen te nan kote m t ap fè videyo a. Kisa, ki remak nou fè? Admettons ke gon pwoblèm konsa, mwen m pa ka, ou wè la, tout sa e pwoblèm yo ye, m pa ka brital, m pa ka monte sou pyès moun la. Paske moun ki ta sipoze fè m pale a moun nenpòt kijan, se tanpere m ap tanpere. Mwen fon ti poz ankò wi. Talè blo. Ah banm fini men, m gentan wè, m te wè video la wi. Kot wa Mike tap goumen an. Genlè non genlè pa wè. M wè, m wè. Men map fè rankont sou sa poze w. Mwen m swete sa paske mwen m pap kapab. M te tande w di w bezwen. Ki pwoblèm a Mike? Ki pwoblèm m te gen a Mike? Si m ap pran pòz granmoun mwen, e mwen dayè m pi granmoun ke yo vre. M pi gran ke yo tout, daprè ou menm m pi gran ke yo tout. Bon m ap vin nan rankont pa w la. Non, kòman? M pa ko. Men si m di ou di w bezwen yon rankont, m di w m ap fè yon videyo. Ou Sa e aprè Jacques, sa e bagay aprè, m tou la, m ap tou di sa m gen pou m di. Enben depi w fin pale la m pa pral nan rankont avè w pou Mike non mwen. Non, sa nou pral nan rankont kankou de granmoun kounya nou. De granmoun. Oh oh. Kisa w te di m? E pa ou ki te di m granmoun mwen ye, fò m pa la timoun yo pou n eseye rezoud pwoblèm yo. Oh ou menm w pa pral rezoud okenn pwoblèm, w pa met pwoblèm, ou wè e sinema n ap fè, e fim n ap monte. Yo ta voye m al pran granmoun e ou. Ou di e fim n ap monte, oh sa e premye epizòd 1, sa e epizòd 2, m pa okipe w. E pa sa w te di m? Ou rete ou pa janm pale nan anyen, kòman? Lè w pa janm pale a, kòman bagay sa ap soti? Mesi. E lè nou youn touye lòt la, w ap resi reyaji? Enben, e nou youn ki pou touye lòt la menm wi. E lè sa w ap reyaji? Kòm m byen kontan, tout moun wè kòman bagay yo ap pase. M swete w pale madanm ou paske, pale madanm ou, pale ti frè w la paske mwen menm Ricardo, ou konn kòman m ye deja. Wè m te, wè, wè m te, m te anlè. M te anlè, m vin desann nan trip. Ou te konn kòman m te anlè mwen menm. M vin desann nan trip, nan afè nou ranse ranse, nan griyen dan. A demi non men. Non! E nan griyen dan m vin antre avè nou kounye ankò. Paske ou te konn kòman m te ye, m pa t manyen anyen frè. Depi goumen met pye m ap met goumen. Dayè m a tout sanm. Mike a tout san l sou li, n a tout swè nou sou nou. Sa vle di, depi bif lan vini, n ap fè bif. Ah Jacques, m di w, ah, ou la yon kamera sou mwen. Enben, deplase men. M fin pran. Men kisa ou pa mande mwen kot men. Sa w pral di, kisa w pral gen pou di m nan rankont ou ankò? Oh! Sa m m pral kòmanse de A jiska Z wi. Paske lè paran m, lè yo t ap voye m la, yo te gentan konn sou responsabilite w wi. Premyèman, tande, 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 bon, wè. Bon, mwen, w ap tande m. Talè, Jacques. Bonè w ap tande m. Talè, w pwès. Men kisa m ap pote presizyon pou ou. Woy, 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 talè, Jacques. Ou sot pale de mwen menm. Ou ta sipoze wè se mwen k la tou. M konnen ou klè. M pap tande anyen nan sa w pral di m la. Talè, tande. Èske w sonje? Si w bezwen pou ki rezon paran nou admèt nou alèz la, li kite nou la? Talè. Èske w sonje pou ki rezon? Si w santi w alèz, tande, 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 tande. Ban m di w sa. Tout bagay n alèz, n ap mache byen. E sa paran nou te wè? Li wè tout bagay ap mache byen, ou gen sans de responsabilite lakay ou. Li di nenpòt kote ou fè avèk pitit li, li pa gen okenn pwoblèm. Tande. Men si jounen jodi w ka kite ti fò ap bat mwen, sa vle di pwodiksyon vin tounen yon bagay familyal, yon bagay kòman relasyonèl. Tande, tande, tande. Oh oh. Al jwenn paran w tande Dodo. Kòman m al jwenn paran m? Al jwenn granmoun. M gentan fin granmoun m pa anvi tounen ankò. N ap anile kontra epi m fin pale avè w. Kontra pa tou anile konsa. Ok guys. Oh oh. N ap remake. Menm ni la l ap pran la gaz e gaz. Nan videyo a. Si Gaby tande m rele Mickaël pou vin nan yon rankont. M t ap atann ke se Mickaël ki pral pwovoke. Otomatikman Gaby te wè nan chanm mwen. Ou wè madanm ou goumen avèw. Yo, silans son men. Gaby nan chanm mwen, Gaby t ap afiche yon konpòtman. E ou konn kisa l fè? L ap goumen a Mickaël. Lè l fin, lè l santi m antre anndan chanm nan, li chanje konplètman. Sa vle di Gaby son moun devan, l ap bon moun dèyè do, byen ke sa m te ka fè konesans avè w deja, ki te rete pèsonèl, nou tout ka wè. Kounye a gen moun ki di m Michael awogan, Michael twò dirèk, Michael vilgè. Se yon fè nòmal. Ou pa ka fin pwovoke kòlè lakay moun nan. Se sa Gaby fè. Sa w wè Gaby fè devan m nan, lè pa gen kamera l fè l menm jan a Michael tou. E kwè chak jou ap goumen la. Se sa w pa konprann nan. Mwen m tande moun rezo genlè ap fè ap fè kòmantè ap fè sou moun yo ap kòmante. Silans non baz, ou konnen m trè pa konsa non Ken. Moun rezo ap kòmante, ap joure, ap di sa ou konnen. Gen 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 rès bagay ki pase anndan kay la Mika pa gentan filme, gen rès bagay Gaby ki pase m pa gentan filme. Èske w tande m? Si yo konn bagay sa yo, y ap wè twòp pwoblèm anndan kay la toujou. M ta sipoze ke E paske m pa vle filme rès, gen bagay m pa vle filme, gen pawòl m pa vle lage. Kounye a se sa. Epi m swete, pa panse w pral jwenn mwen nan rankont non non baz. Kòman? A m gentan wè, m konnen w se yon moun fou, ou pa gen pral pale. Granmoun ou ye. Ou pa respekte tèt ou, konnen w ap nan videyo tonbe fè bri men. Ou di m e dezyèm DG m ye. Ou dezyèm DG, bon ou dezyèm DG m pa la. Depi lè w ta pral vwayaje ou t ap pran bòs vin prank moun a madanm ou an, vin fiyanse a madanm ou an, ou te gen fyète lè sa. Kounye a se tout bagay sa yo. Fyète w te plen w. Fyète w te moute nan tout tèt ou lè w ta pral fiyanse. Kounye a kot fyète sa? Si Gaby ta sipoze se fiyanse m ou ye humm. Ou se fiyanse m. Se pa kounye a wap pase Michael lòd tankou timoun wap fè Michael konnen se timoun kap ret avèw timoun sesi sela. Bon e ou k pi timoun son fè nòmal. Lè w te ou pa ka an poum pa la. Moun m panse k ta sipoze la, k ap ede m jere la, ap mete yon, ap toujou fè prensip mwen yo aplike, e ou k ap brize yo. Humm. Epi kounye a, men kisa rezilta vin bay, se kounye a ou bezwen rekonèt otorite ke ou gen sou tout moun, ou anvi pase tout moun lòd, ou anvi bay tout moun lòd. Pa kont, moun yo te nòmal, moun yo santi yo te gen prensip yo t ap aplike, ou menm ou pa mache sou prensip. E dwòl de koyensidans, ou montre tout moun menm Atò menm mwen menm. Ou pa pran lòd nan menm, ou pa pran prensip nan menm. Kounye a mesye, ann serye a tèt nou. Hum? Ki bò ou pral serye avèw la? Bon ou pa serye a madanm ou. A madanm ou pa la anvan e pa. An nou serye a tèt nou. Mwen kòmsi nou tout gon tribinal nan kòmsi nap pote. E paske moun yo. Se tribinal nou? E yo k jij de pè nou, e yo ki kòmsi jij nou, Pwoblèm sa a, li pa konsène zakzak kreyasyon non. Se moun yo ki vin met zakzak kreyasyon andedan l. Gaby k mete l, kounye a Gaby vle, wè kisa k bèl la? L ap fè moun, l ap fè w konnen l se kay mari l moun yo ye, moun yo lakay li, l ap bay moun yo lòd. Sa vle di Gaby montre, wè reyalite a ye, kòmsi tout sa l fè la, l gen dwa pou l fè yo. Li ka fè moun nenpòt ki bagay. Kounye a ann serye. Ou pa ta bezwen Michael non, ou menm pran plas Michael la, pran plas Gaby a pou wè w. Pa gen moun la k ret a moun, pa gen moun la k vin mande moun sesi sela. Tout moun la nan kad pwofesyonèl, tout moun ap travay. Okontrè la, mwen se mwen k ret a moun, tout moun la se yo k bòs mwen. E m dwe tout moun respè, m dwe respekte tout moun. Du moman ou m santi yon moun ap pèdi ray la, m ap resizi w, m ap mete w sou li. Trè sevè, trè ride. Wi. Èske ou met madanm ou sou ray? Ayisyen nou gon ti pwoblèm, se pa paske w fanatik yon moun, ou renmen yon moun, ou pa ka aksepte moun nan a defo l, moun nan ap fè betiz, di entèl, m pa t atann sa de ou, resezi w. Bon, imajine w, Gaby pa pran lòd nan men m, pa gen anyen m ka bay Gaby kòm lòd pou l pou l obeyi, pou l koube, pou l soumèt ansanm avè m. Kounye a n serye. Kounye a n pral di m se Michael ki sesi ki sela. Sou ki baz? Mwen menm gon pakèt bagay nou wè m ap met ti bemòl, nou wè jan m saj la toujou, se paske pou respè m gen Pou pèsonalite Gaby men sinon m rezoud pwoblèm sa deja. Kounye a se Gaby kap met moun kap di moun yo men kisa kap fèt, men ki wòl, men kisa sa. Enben zakzak kreyasyon pa zakzak kreyasyon ankò. Li vin se 3 mwa. Sa e manman sa pa zakzak zen sa ye. Gaby se manman an, Mika se matant lan, mwen menm se papa a, Fòk nou dakò. Gen moun kap di Mikael la, Mikael son moun ki dirèk. Gaby se sa Gaby pa gen an Gaby fòk lèw se moun prefere w viv avèk yon moun ki frekan ki sou moun ou konprann men w pa viv avèk yon moun devan w li se yon moun dèyè w li se yon lòt moun negatif moun sa se yon veritab manipilatè w pap janm konn vrè vizaj moun nan. Moun yo di Michael pa respekte m non se pa gen tout moun la respekte m sof Gaby ki pa respekte m e tout sa nou wè kap fèt la se nan kad pa respekte m sa se nan kad irespè a ki mennen tout sa nou wè k mennen yo la. Felisitasyon, resi ap wè bagay yo, resi ap pale. Poukisa de pòtoprens a sendomeng de sendomeng a pòtoprens se kounya sa yo kapab rive poukisa m pat janm konn gen doleyans sa yo la. Paske Gaby pa ko fè makrèl. Humm Nou konn kisa sa vle di? Fè kòmsi mwen k fanatik yo, chak sa w di map konprann. Gaby pa t ko fè makrèl, li pa t ko vin a makrèl li nan kay la pou goumen, li pa t ko vin. Moun k ap pale de Gaby, nou pa konn anyen de Gaby, nou yon tyès. Nou yon ti pati nan Gaby nan videyo sou entènèt. Si n te vle konn Gaby omwen n ta mande m. Nou pa wè sa k ap pase a, se wont mwen wont, m pa wè kisa m ka di, m pa wè ki kote m ka manyen pwoblèm nan. Ou wont vre. M di w lage pwoblèm nan nan men m. Yes, m pa wè kote m ka manyen pwoblèm nan. E sa li wont, se yon wonte, se yon wonte, sa se yon wonte. Imajine w m pral di Michaël soumèt avèk Gaby, sou ki ton, sou ki langaj, sou ki faz Michaël ap obeyi m, w ap wè nenpòt moun m pale m ap di nenpòt bagay la, tout moun ap obeyi. Men w konn rezon an, yo t ap obeyi Gaby avan yè. Paske l potko rive nan stad li rive la. E se nou menm menm, daprè mwen menm, se nou k koz Gaby ap fè tout sa w wè Gaby ap fèt la yo. Paske nou estime Gaby gen rezon, Michaël dwe respekte l. Manti, wè Gaby se mennaj mwen, menm si Gaby te marye avè m, keseswa manman m ki t ap bay konpòtman sa non biznis, negatif. Manti. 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 E se paske Gaby mennaj mwen, l jwi de yon pa yon sètèn respè ki koz ou wè sa, se konsa, se konsa m abòde pwoblèm sa. E se si negatif. Tout moun andedan lakay la konn limit yo, sof Gaby. Humm sof Gaby. An pa amou paske m nan relasyon avèk yon moun pou m aksepte yon moun fin wè, se sa wi. Yo di w lon timoun ap vòlè lakay ou pa stope l, l ap kite lakay ou l pral deyò. Gaby vin fin twouve l derespekte m ase l pa twouve m kounye a l derespekte tout moun la nèt, se sa yo pou n dakò fò nou fòk nou admèt sa yo. Menm jan mwen lè m pale avè l se kòmsi se bouch mwen m ap bay van an, m ap bay bouch mwen lè li pran tout moun konsa. Fòk nou ka dakò tou. An si se sou baz sa ipokrit pou m ap aksepte Gaby m ap bat bravo pou Gaby dakò a tout sa Gaby fè la e lè sa m ap kraze zakzak kreyasyon. Ebyen ki rapò zakzak kreyasyon gen sèlman depi mwen kòmanse gen santiman ladann m ap kòmanse. Kounye a w pral gade ou menm tou, te voye yon timoun vin pase kastin lè w gade se mennaj mwen kounye a k ap bay timoun ou an lòd nan zakzak kreyasyon. Sa w ap di w menm? Humm? Lè w gade mennaj mwen ka fè nenpòt ki bagay li vle, li pale jan l vle, li fè sa l vle, li mennen moun li vle la, moun vin goumen la jan yo vle, epi kounye a pitit pa w la, lè l ap di non Gaby m t antre la, si gon prensip li pa ka respekte, ke m pa la. Gaby estime timoun ou an se timoun l ap trete l de timoun pou l obeyi l, pou l soumèt ansanm avè l kounye a. Ou menm sa w t ap di w menm? W ap bat bravo wi. Men poukisa nou ipokrit konsa? Se nou menm menm ki met Gaby nan stad li ye la. Se nou. Nou menm ankò. Se nou menm. Se nou k tolere l. Se nou k bat bravo pou li. Se nou k ap mande pou yo respekte l. Se nou k ap mande pou moun fè silans pou li. Pandansetan l pa metrize. L pa konn kote pou l pale. Li pa konn kote pou l fè. Imajine w m ap gade yon videyo Gaby fè l al monte sou kabann al goumen a Michaël. Hum? Antanke fiyanse m. M wè Michael jis ap fè yon videyo Michael ap pale an yon moun ki rezone sa sa gade w. E se si Gaby parèt an nan do kamera kote kamera ap filme a. Ta sipoze jan kamera pozisyone a se nan rantre chanm nan. Ou fèmen pòt ou. Kisa nou wè k ap fèt? Gaby ap pwovoke l ap chèche yon bagay. Humm e ou menm kisa w di ou menm? Michael son timoun lari li pa respekte moun li trè li twò dirèk li pa respekte m Michael poko janm derespekte m e jiska mentnan Michael pa derespekte m non Michael ap defann dwa l moun ki derespekte m isi a se Gaby l rele poko janm gon moun la e jounèlman moun la ta derespekte m yo tout konn sa e menm nou menm nou ka wè sa nou konn sa m pa ka pral ba nou trèt m pa se pa paske Gaby mennaj mwen m pral di patati patata negatif. Yes. Fòk nou menm tou nou ka admèt nou ka dakò. Humm. Fòk grenn zoranj ki pa bon an, fòk nou ka di zoranj sa l pouri. Fòk nou ka dakò. Paske w se mennaj mwen, paske w se fiyanse m, bon admeton ke w ta fiyanse m. Ah se la, sa sa a li rezime, se nan nivo sa l rive. Videyo sa wè m lage l la. M adrese m egzakteman avèk nou menm menm. Pou moun k ap ban m doleyans sa yo. Mwen menm m pa ka tande jan de bagay sa yo. Pou le moman m deja trè pa ok. Ok? So nou konnen sa l ye deja love ak yo. Tout moun wè k ap fè vakam, nou mèt rilaks. Ok? Chak sikonstans, chak sitiyasyon. Mete w nan trankilite w, relakse w pou ka abòde pwoblèm nan. Yes. Ok guys.